Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou pral montre w kòman ou kapab enpwovize sou yon konpa dirèk 1 5. Trè fasil. Nou pral fè yon ti bagay la epi nou pral montre w. Men tou senpleman, lè kò nan fòm sa, respekte l. Lè kò nan fòm sa, respekte l. Ou nan fòm sa tou, respekte l. Ok? Nou pral montre w ti bagay. Ok? Sa konpa t lage. Nan fòm sa kounye a. Wè? Wè la mwen tou sèl kote, wè. Avèk tan. Fon fraz la. Fon lòt. Ou pral fon lòt la. Ou pral fon lòt ankò. Fon lòt. Wè, enpwovizasyon se pa yon bagay ki difisil li ye. Sitou nan enpwovizasyon nan konpa, se yon jwèt li ye. Men se respekte pou respekte tempo mizik la. Ou konprann, ou respekte tempo a, epi tou ou veye akò k ap tonbe yo. Men sa k parèt yon jan difisil anpil moun toujou fè. Pa egzanp, lè m kenbe akò sa konsa, e menm jan si m pa vle tonbe sou tonik la, m te eksplike nou sa deja, m ka tonbe sou tyès la. Ok? E konsa tou, m kapab fin fè yon fraz, m pa tonbe sou tyès la, m tonbe sou kent la, ki prale avèk tonik la. Paske, men la, se la enpwovizasyon sòti. Se anndan akò. Pa egzanp, lè w ap fòme yon akò do, ou di do, mi, sòl, do. Kounye a la, e menm jan kounye a la, si m ap enpwovize tou, sa, sou do, m pa kapab di tout sa pou m fè se sou do a pou m tonbe. Non, ebyen si yo di m do, mi, sòl, do, mi, sòl, ebyen si m pa vle tonbe sou do a, m kapab tonbe sou mi, m kapab tonbe sou sòl tou. Paske nan fòmasyon akò a, ou jwenn mi avèk sòl ladan l. E sa k fè tou, lè ke w ap enpwovize, pa al panse lè ke w konn gam nan, pa da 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 da, tout sa w fin fè se tonbe sou sa. Non! Se tonbe sou sa, non! Ou ka tonbe sou tyès la tou, ou ka tonbe sou kent la. Ok, la se pou premye a. Kounye a la, men nan konpa gen yon bagay k ap mache. Konpa, lè l ap jwe, pa egzanp, yon konpa e 5. M fè premye, m fè senkyèm. Kounye a la, kounye a ou pral poze tèt ou kesyon la a. Ou pral di, bon, si mwen te an do, la, mwen fè e mi, oubyen m fè sòl. Kounye a la, kòm, bon, sa m ap eksplike nou se an do, men se an re mi, an nou rete nan re a. Si m te an re, m fè re, epi m fè fa dyèz, epi m fè sòl, ok, eskize m fè la, ebyen, kounye a la, lè m pral pran senkyèm nan nan fòm sa, kounye a la, ou pral wè, lè ke w pa vle fè la, lè ke w fè la, sa se senkyèm nan, kounye a la, si m pa vle tonbe nan senkyèm nan, nan fòm sa, se menm jan. La, lè m kenbe la kòmsa, m ka tonbe an do dyèz, se sa k fè lè ke m vin la m fè sa. Ou wè li, m pase sa. Ou konn sa fè m tonbe nan do dyèz la? Paske do dyèz se tyès de la. Sa li vrèman enpòtan wi nan enpwovizasyon. Li vrèman enpòtan. Pa egzanp, lè ke m fè la majè nan fòm sa, m konnen do dyèz la. E sa k fè lè ke m fin fè fraz mwen, m konnen m pral fè la, m fè sa, m al tonbe nan do dyèz. Kounye a w ap poze tèt ou kesyon, kòman fè n ap jwe yon konpa en 5 ou an re, m fè re, epi m fè la, kòman fè mwen m al tonbe nan do dyèz? Paske se tonbe yo ke nou bezwen anndan jwèt la. Tonbe yo. Pa egzanp, tout sa m fè, m respekte tonbe sou re. Tout sa m fè, m respekte tonbe sou la yo. Sa li vrèman enpòtan. Kounye a la, si mwen an la, ok, pandan ke mwen an la, an m tonbe sou tyès li la, ok, m tonbe e sou re a la tou. Paske se an re ke m ap jwe. Ok? Lè m fè mouvman ke m tonbe sou re a, ok? Se tonik la. Kounye a la, lè m pral fè yon lòt bagay kounye a, m pral chwazi pou m tonbe sou do dyèz. E kòmsi m la, m bemòl. E menm jan m pral eksplike ankò. E menm jan si yon moun fè re majè, ok, m kapab pase, pa egzanp, m pase tyès la an minè, ki pral avè l. Ok? Epi se menm jan si moun nan fè la majè, m kapab fè si diminye. Sa yo rele sibstitisyon nan mizik. Ou konprann bagay sa yo anpil, paske fò nou konn sa yo tou pou lè n ap enpwovize, pou nou kapab konnen, pou nou pa esklav yon akò. Pa egzanp, si m an re la, m fè sa. Kòmsi pou m konnen tout sa fraz m fè se sou do pou m tonbe. Non, e pa sa l ye nan enpwovizasyon. E sa ki fè tou enpwovizasyon se feeling. Feeling, kounya la, m te gen yon wout, m te gen yon wout. Ok, m te gen wout la. Mwen itilize feeling nan, nan wout la, pou m kapab fè yon bèl melodi. M pral eksplike nou. La, m pral itilize yon feeling. Ou wè sa m fè la, se feeling mwen itilize. M gen de bagay m ap kenbe la. Tonbe yo. Menm ke m fè tout bagay, men lè m pral tonbe sou la, fòk mwen jwenn yon nòt ki ale avèk la pou m tonbe. Lè m pral tonbe sou re, fòk m jwenn yon nòt ki ale avèk re pou m tonbe. Menm ke m pa ta tonbe sou re, fòk mwen tonbe sou yon nòt ki apwopriye. Pa egzanp, si m ap tonbe sou tonik lan, si m pa vle tonbe sou tonik lan tou, m kapab tonbe tou sou dyès lan, oubyen kent lan. Ou kapab tonbe sou lòt toujou wi. Ki fè m di w sa, ou kapab tonbe sou 6 lan tou, sa depan de sa w ap fè a. Ok? Men, ki fè m ba w tonik lan avèk tyès lan, avèk kent lan, se paske sa yo pi fasil pou ou menm ki debitan k ap enpwovize. Sa yo pi fasil. E paske enpwovizasyon se pa kòmsi lè nou fin aprann fè yon gam, epi nou itilize gam nan jan nou vle, non. Fò nou konprann enpwovizasyon se sa k pral fè nou pral fè yon ta de bagay. Ebyen se menm jan, lè m pran enpwovizasyon m fè sa, la ou nou wè m gentan mete yon pattern blues ladann. Pa egzanp, lè m fè sa, ok, nou wè m mete yon pattern blues ladann la. La nou wè m gentan kite kad majè a, m pran yon lòt ti bagay m mete sou li. Ok, kounye a la, imedyatman m fè sa, kèlkeswa m te fè yon bagay tankou kwomatik, wè, la m tonbe sou dezyèm degre a, ok, la pandan ke m tonbe sou dezyèm degre a la, pa egzanp, e nou konnen lè ke nou an re, dezyèm degre a e mi, lè m tonbe sou mi an la, ebyen, ou ka fè la majè ou menm. Pandan ou fè la majè, la, mwen m tonbe sou mi an. Paske li prale ansanm avèk la a. Ok? Sa li vrèman enpòtan. Sa yo vrèman enpòtan nan enpwovizasyon. E menm jan nou, ke nou nan fòm sa, moun nan fè la, nou menm fè sa, pa da da. E pandan m tonbe sou mi, m fè pa da da, m tonbe sou mi, moun nan menm li tonbe sou la. Ok? Pandan m tonbe sou la, pandan m pa tonbe sou re, m fè pi di di di. M tonbe sou tyès la. Sa yo vrèman enpòtan. E konprann pou nou konprann sa yo kounye a la, lè nou fin konprann yo byen, nou pral wè enpwovize kounye a se yon jwèt li ye. Se pa chita aprann yon pakèt bagay avèk moun. Se chita pou nou aprann yon bagay pou nou konprann sa, sa ki vle di enpwovizasyon. Ok? Ebyen, enpwovizasyon se nan fòm sa li ye. Ok? Se nan fòm sa li ye. Ou ka gen yon pakèt bagay ou pa konn enpwovize. Men gen yon bagay pou veye, w ap veye tonbe yo, ki vrèman enpòtan. E sitou nan konpa dirèk. E pa nan konpa dirèk non sèlman, nan yon pakèt stil mizik. Gen yon bagay ki rele tonbe. Menm lè w ta fè yon pakèt bagay, fò w veye yon tonbe pou w tonbe. Paske si w pa tonbe avèk yon nòt ki apwopriye avèk akò k ap tonbe a, ebyen w ap deyò. E sa k fè li vrèman enpòtan pou eseye byen tande, byen gade eksplikasyon sa pou kapab avanse nan fè solo. Paske pou avanse nan fè solo, ou pap leve yon bon maten epi w al pran gita oubyen w pran kibòd epi w fè solo, fòk ou konprann sa solo ye. Ok? La, menm kote fò pakèt bagay, menm kote ou te fè pele, fò bat pou tonbe sou yon bagay ki apwopriye avèk lè akò a pral tonbe. Sa li vrèman enpòtan. E m swete nou konprann sa ke m ap eksplike a yon fason pou nou tout kapab konn fè solo byen. Ok? E se sa pou nou bat pou nou konprann byen. Pa just kòmsi ale travay yon gam majè, travay lòt fòm la. Non. Sa se youn tou nan jwèt la. Sa se wout la, men enpwovizasyon fò nou respekte prensip enpwovizasyon. Ok? La ki, si m pa vle tonbe nan tonik, m tonbe nan tyès, oubyen m tonbe nan kent. Ok? Ebyen se menm jan la, lè ke m fin fè, m pral fè la, m pral itilize, pou la kòm se an re m ap jwe, m ka itilize tyès de la pou m kapab tonbe sou la. Pa egzanp, si ke m tonbe an do, e nan la, la, pandan m la, m pral chache do dyèz, e sa k fè m fè sa? M tonbe sou do dyèz. Oubyen m fè, m al chache dezyèm degre de re. Ok? M pran dezyèm degre de re ki vin mi. Ok? Paske li vin kent de la. E sa k fè lè ke nou la, nou fè la, epi nou pral jwenn mi, ki se kent li. Sa yo vrèman enpòtan nan enpwovizasyon. E se yo menm pou nou konprann tou, epi pou nou kapab enpwovize tèt frèt. M kwè w ap renmen videyo a. Lage l nan kèk gwoup, pataje l yon fason pou nou wè kòman nou te kapab pote plis travay pou ou, yon fason pou w kapab rete fèm ansanm avèk nou. Si w dekouraje, sa w wè m kòmanse ap eksplike nou la, m p ap eksplike l ankò. E paske yon zanmi te ekri m yè, li di, monchè, detaye yon videyo pandan m t ap enpwovize. Li di m detaye l pou li, pou m kapab montre w men kòman pou w enpwovize kòrèkteman. M swete w rete avèk Granmèt la. Sonje, Jésus revient bientôt. Tchaw, tchaw.